Bonjou tout moun, kòman nou ye? Se SMOG Smog, SMOG Baby. Kè m kontan, m lajwa e bagay yo remele yon lòt fwa ankò. E nou pral pale de yon fi nou konnen deja ki pi popilè sou tout teritwa peyi Dayiti a. Mete non l nan kòmantè videyo a, mwen m poko vle site non l. De ki fi nou pral pale? Ebyen, pandan kesyon D-Perfect ki t ap kale moun yon bò, tout moun t ap pale de kesyon videyo klip ki gen pou sòti ansanm avèk Blondedy Ferdinand epi tou D-Perfect. Anpil moun te wè ke yon videyo bagay la rive twò lwen paske moun yo ap fè twòp lòbèy, etandike moun nan li menm li se yon mère de famille, etandike li gen yon mari lakay li, yo di mari sa se yon bon poupe twal, pandansetan mari sa li menm tou l ap kraze peyi a yon lòt bò. Ebyen, nou pral wè kèlke imaj ki te kache de Kadilak. Kadilak, nou te wè kèlke foto ki te sòti timidman. Tout moun te dakò, yo te klè, kèt, gon pwojè ki pral sòti. Men kòman li menm li te reprezante travay li a pou l fè yon ti bòz tou piti anvan li menm li moute teren an avèk Blondedy epi pou mizik yo, videyo, se sa ki, ou wè sa k ap fèt la, mes chers amis. Fò m ta pran fè yon videyo tout eksprè pou m eksplike nou ki sa k ap fèt la nan game nan an Ayiti, nan game mizik lan an Ayiti. Blondedy Ferdinand l ap fè yon travay ki entèlijan, malgre nou menm sosyete nou an li pa abitye a sa kote ou fè lanmou a tout moun ou jwenn, ou trip a tout moun ou jwenn, ou pran lang a tout moun ou jwenn. Ou konprann? Kisa ki fè yon atis popilè? Yon atis popilè se lè tout moun ap pale de li ojoulejou, sa vle di atis la an vi. Yon atis popilè se lè w tande mizik li, se lè w pataje videyo l, se lè w pale de li, se lè moun goumen pou li, se lè moun joure yonn lòt pou li. Ou konprann? Menm jan a ekip foutbòl, yonn touye yonn pou lòt, ebyen se sa ki kenbe atis la an vi. Ebyen, lè Blondedy Ferdinand li menm li deside fè yon pwojè, li pa vle fè yon pwojè ki ap trennen tankou lòt atis yo, lè l fè yon bagay moun pa gade l, ou konprann, moun ap priye, y ap priye moun tanpri souple pataje l, tanpri souple like. Ebyen li menm li vin yon bagay, li jwe yon jwèt ki rele tout ti vis, ou konprann, fanm nan bèl fanm, li anfòm, ou konprann, e lè m pale de anfòm nan, m pa pale de bouda, ou konprann, epi bouda a byen fè madanm nan byen kite madanm nan ri. Ou konprann? Ebyen, sa k vin rive li menm ansanm avèk Kadilak? Kadilak te yon ti jan timid. Kadilak te wè fi a gen mari, li pa t vle ouvè kò l konsa sou fi a, gen de ti bagay ki te fèt an kachèt. E la nou pral wè Blondedy li menm, li pa sèlman fè bagay yo pou videyo. N ap gade kote, m panse nou tout gentan wè videyo sa, kote Kadilak li nan pisin ap byen fè lanmou. E pa t videyo ki t ap fèt non. E pa t videyo mizik ki t ap fèt, e pa t pwojè non. Bèl trip pisin. W ap gade Bebe Defo on bò, ou konprann, Bebe Defo on bò, ou konprann nan pisin nan, plizyè moun ap trip. Epi Kadilak menm ap byen jwi fanm nan. Men imaj sa yo pa t janm sot deyò. Premyèman, Kadilak te bezwen pwoteje fi a. Kadilak te pè tou, ou konprann, li te bezwen, li pa t vle al nan pwoblèm avèk mari dam nan. Ou konprann, gen de ti bagay ki rete sekrè antre yo. Kounye a, kesyon nou vin poze tèt nou, nou menm ki fanatik Blondedy Ferdinand yo tou. E premyèman, anvan m ale pi lwen, m ap fè w konnen moun nan granmoun. Moun nan granmoun, si se la l santi l pran feeling li, si se la l santi trip la, li fè l. Ebyen, sa vin fè nou wè ke Blondedy pa bezwen li menm se nan yon pwojè videyo oubyen nan yon pwojè mizik pou l pran yon ti lang, pou l fè yon ti trip, pou l fè yon bon lanmou, ou konprann? Sa vle di depi l apresye moun nan, depi san yo mache, yo ka reyini yo epi djapòt fèt bingo, bingo, bingo. Ebyen, lè Kadilak li menm li te panse ke li t ap toujou jwenn fi a an kachèt pou l ouvè kò l, ou konprann. Ti foto Kadilak te konn ap fè yo, se ti foto timidman, se pa t foto ke l te ouvè kò l vrèman pou l montre ke gon bagay serye ki antre li menm avèk Blondedy. Ebyen, nan videyo sa, e gen videyo k pral deyò toujou, ou konprann, gen videyo k pral deyò toujou. Kadilak di, si se konsa bagay la ap fèt, D-Perfect vin pran fanm nan nèt, D-Perfect damou, D-Perfect kite madanm ni, ou konprann, e tandike Blondedy Ferdinand li menm, se depanse l ap depanse pou D-Perfect, l ap achte kay, l ap fè madan D-Perfect kriye, e tandike misye li menm li la kòm etan yon nèg ki te nan game nan anvan D-Perfect, ki pa jwenn kay, ki pa jwenn tenis, ki pa jwenn anyen. E tandike li te an kachèt. Ebyen misye deside mete bagay yo deyò, mete bagay yo deyò, m pa konn si se yon senbòl de jalouzi, men bagay yo vin vire, van an vin vire. Nou wè, nou wè, tout moun wè videyo sa, se yon videyo ki di ke te gen videyo klip k ap fèt, te gen pwojè mizik k ap fèt, non. Se videyo trip nan pisin. Ankò yon fwa nou pral fè yon ti pale de mesye Yves. Anpil moun derespekte mesye a, yo rele l Ti Yves, Ti Kannannan. Kòman w ta fè mèt la? Mwen menm gon bagay mwen menm mwen pa t ap janm ka fè. M p ap pale de Blondedy non, ou konprann, moun jan m di nou deja, atis mwen, li fè chwa l, valide, ou konprann. Men mwen menm gason, m pa t ap ka sèvi kouvèti sa. Men menm m t ap kraze yon bò peyi a. M pa t ap ka fè kouvèti sa pou m konnen m gon fi, se pa sèlman pwojè mizik, pwojè videyo ki mete l ap fè lanmou pran lang peze a tout tip de nèg sou sèn e ou konprann. Sa vle di nòmalman li konn deside li, li rive tankou jan nou wè la li pran e Kadilak la, li pran Kadilak epi l poste a Kadilak, y ap trip, ou konprann yon wikend, ti pisin, moun k ap fè manje pou yo, mizik ap fèt epi. Ou konprann epi, ou konprann, èske mwen menm mwen t ap ka rete sèvi kouvèti fi sa? Dèfwa gen anpil lòt bagay ki dèyè ou pa konnen. Gon bagay ki rele fwaye, moun nan konn ap jere fwaye l malgre pa gen lanmou. Ou konn wè moun yo, de moun ki marye depi long dat. S on jou pou ta fè lakay yo pou wè chak gen chanm yo wi. Yo sòti, moun wè yo sòti ansanm, moun wè yo, moun panse tou va byen. Men e wè w wè chak moun yo gen chanm yo, fi a sòti, l al jwenn boubout li, lè l al jwenn li, nèg la li menm li gen boubout li, l al jwenn li. Yo ap jere yon bagay ki rele divòs ki ka on efè, on efè negatif sou avni timoun yo. Pa bliye moun sa yo gen timoun ansanm. Sa y ap fè a, li ka vin yon efè, yon aspè negatif si e sèlman si yo ta deside pou yo separe, pou yonn kite ak lòt, men sa ka kenbe nèg la toujou poutèt anpil lòt rezon ke mwen menm avè w ki la nou pa konnen. Antouka, Blondedy Ferdinand s on fi, e jan anpil moun di l la, Rutshelle te gon epòk li te konn ap aji, Rutshelle pa t konn fè tout bagay sa yo. Rutshelle li te konn pran ti bo, ti pèz, ti bagay, ou konprann, sou sèn, men nou poko janm wè Rutshelle, aprè l bagay li te fè pou Trouble Boy, aprè depi lè l te fin pran kou a, nou wè Rutshelle antre nan li menm lè twòp moun pale l mal, nou wè Rutshelle antre nan li menm, malgre moun nan lib, moun nan granmoun, men lè w granmoun ou konnen se yon atis ou ye, ou gen yon piblik ki ke w merite bay yon repons, ou konprann. Ebyen se tout koz sa yo ki ap fè gwo bri nan moman an la. Pa bliye m te di nou nan kòmansman videyo sa, Blondedy Ferdinand nan moman n ap pale la, li se yonn nan atis ki pi popilè an Ayiti. Rezon k fè l pi popilè, se tout sa yo wè k ap fèt la. Malgre nou pa abitye avè yo, malgre yo pa nan koutim yo, yo pa nan koutim nou, men se yo menm ki leve l nan nivo sa la, m garanti w kèlkeswa sa Blondedy fè la, li p ap pa fè it e l p ap pa fè milyon. Epi, D-Perfect li menm, l ap pran pwa, l ap pran bon pwa anba l. Ti malerèz ki madanm ni an tou katouch yo, ou konprann li pa nan batay paske biznis pa gen afè santiman ladan l. Biznis si w nan santiman w pa nan biznis. Enben e sa k fè Kadilak pouse kò l la, l pa nan kenn santiman, li p ap vin mouri deyò la pou lapatri, li p ap vin sòti san anyen la, li met kò l deyò a gwo ponyèt. Like e pataje videyo sa w sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, nèg k ap pale a se SMOG Smoke, SMOG Baby. Tchaw tchaw tout moun, n a wè ankò.